Fò lave men w pa bay lanmè tou. Pa chak 2 segonn non. E si w ap touse w ka fè l nan koud ou. Ban m 2 mèt. Viris sa danjere, pèsòn pa epanye. Se tout gwo peyi ki nan cho. Se kowona, ah, ah, ah. Se kowona. Gen voice, mwen genyen, e, m gen apèl ki tonbe. M gen apèl ki tonbe. E, m ap di tout moun, Roody Roodboy lakay li. Roody Roodboy lakay li. Ok? So, si yon moun gon pi bon prèv pase m la, vin pwouve m li. A 4 è jodi an la, m ta swete, wè, wè, wè la m bay 4 èdtan. Kilè li la, l midi? E li anviwon midi 21. Ok? M bay yon moun la 3 zèdtan. M bay yon moun 3 zèdtan. 30, 39 minit. M ba w 3 zèdtan 39 minit pou w dezapwouve m nan show m nan a 4 è. Pè Chaby ap live. Ranje chito w. M pral vin a dosye. Buzz la fèt nan sans politik. Buzz la fèt nan sans politik pou pwouve ke nou tout ka pran maladi a. E l fèt nan lòt sans tou. Kèt, m pa ka pale kounye a, m pa ka pale. Si m pale la, m kraze cho granmoun nan vit a, paske m gen bagay nan men m. M gen bagay nan men m. So, sa pral byen fè m mal pou yon zanmi m, yon frè m, yon moun ke m renmen, m vrèman apresye, ki se Guy Wewe, e Gary Pierre Paul Charles, e lage news lan. Gary Pierre Paul Charles lage news lan avan tout moun. Avan tout moun, misye lage news lan, men w konnen Ayisyen, nou se follower. Depi yon news tonbe, nou tout follow, nou tout e pataje. Gen moun ki gentan fè photoshop, mete Roody Roodboy kouche sou yon kabann lopital avèk mas nan figi. E m panse e premye bagay m vle nou konnen, moun k ap photoshop yo, lè w gen maladi kowona, yo pa mete mas nan figi w ankò. Yo pa met mas nan figi w, paske yo ba w espas pou w respire. Aprann sa, bann egare. Moun k ap fè photoshop, photoshop yo, moun k ap fè photoshop, k ap mete Roody Roodboy avèk mas nan figi l. Lè w gen kowonaviris, yo pa mete mas nan figi w. Yo ba w espas pou w kapab respire, paske imedyatman ou gen kowonaviris lan, ou otomatikman ou kòmanse gen pwoblèm respiratwa. Ok? Sa vle di, des imbéciles k ap fè photoshop, k ap poste Roody Roodboy sou kabann, ok? Ok, so m panse fò nou konn sa n ap fè a. Dezyèm bagay m vle nou konnen nan dosye sa a, e bon, e zanmi an di pè al lave latcha w epi bwè yon vè dlo. M pa gen pwoblèm non, m ap lave latcha m. M ap lave latcha m, men sa pral fè bèl bagay wi menn. E m toujou dezapwouve w patnè sa a, m toujou dezapwouve w e fo paj sa a, fo paj sa a. M toujou dezapwouve w e dèfwa lè m di bagay yo, ou tonbe joure anba live la, ou wè m pa ko, ou wè m pa janm bloke w. M te bloke w yon lè wi men m debloke w, m te bloke w deja, m bloke w deja. Men m te vin debloke w. Men sèl sa m ap di w sè ke ou toujou vin joure anba live mwen. M konnen w byen, m konn non an. Ou toujou vin joure anba live mwen. Men ou pa janm ka gen grenn pou w tounen pou w di mesye pè Chaby ou te di bagay sa deja vre wi. Ou pa t ap bay manti non Chaby. Ok. Men ou konn sa k bèl lan? Sè ke pè Chaby pa janm vin pale bagay ke l pa konnen. Ok. M ka pi devan. M ka toujou ap sansibilize moun. M ka toujou feel bad lè m tande yon bagay. Men apre sa, m al chache bòn sous bagay yo, m al chache verite yo, m al chache konnen èske se vre. Sa ka rive ke ou son fanatik Roody Roodboy. Sa ka rive ou son fanatik e ou son fanatik Rutshelle, ou ka yon fanatik e Blondie, ou ka yon fanatik, anfen tout atis, ou ka pa renmen Pè Chaby. Ou ka chwazi kanpe dèyè yon fo paj pou w vin pale m mal sèlman. Menm si m di w bonjou, ou ka di m lanmèd mwen menm, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ou wè verite a, ou ka pa renmen tande l. Bon, daprè sous mwen, e sesi jodi an nan cho katrè sa a, katrè boul la, cho katrè sa a pè Chaby pral lage jodi an. Cho katrè sa. M mande tout moun branche. Cho katrè sa. Katrè boul. Pè Chabi pral live. Granmoun nan pral live. Paske gen kèk bagay mwen menm m pa vle di. M pa vle di. Men lè se Pè Chabi k ap di yo, nou mèt pran yo pou blag, nou mèt pran yo serye, nou mèt pran yo jan nou vle pran yo. Men mwen menm, m deside se Pè Chabi m vle bay bay nouvèl sa a. Ok? Wouy, moun yo ap ban m lanmou an rayisman. Lanmèd Pè Chabi, kijan w ye? I love you too chérie. Tania love. E, timoun, m pa janm sezi konsa non lè enfòmasyon sa yo rive jwenn mwen jodi an. E sesi jan m di nou an, wè la, m pa pral enkrimine Guy Wewe. M pa pral pale Guy Wewe mal. Se pa fòt Guy Wewe. Majorite fwa, tankou si yon nèg tankou BS lage yon nouvèl oubyen Brega Anderson lage yon nouvèl, m ap follow l. M ap di, mesye gade tèl bagay fèt tèl jan, Brega p ap bay manti non. Bagay m pa kwè misye Brega pral bay manti. Menm jan, lè yo te di m Ton Malè mouri, m se premye moun ki te lage yon live. Ok? Paske nouvèl la vin jwenn mwen dirèk anndan Radyo Karayib. Ok, Radyo Tele Karayib. Nouvèl la vin jwenn mwen anndan Radyo Tele Karayib. Paske Ton Malè se afè pa m. M pale a misye toutan. Mwen jwe ak Ton Malè, m pale a misye. So, anfèt, e m ap kite l repoze an pè, men sèl sa m ap di se ke lè bagay yo tonbe, m toujou make sure ke m chache enfòmasyon an pou nou. M chache enfòmasyon an. Nou pa bezwen pran m pou jounalis, m pa gen foli fè bòz. Si m te bezwen fè bòz, nou mèt kwè m. E m se youn nan moun ki t ap, m konn tout fason pou m fè bòz. Dayè gon seri de djaz konpa k la, se mwen k moutre yo kijan pou yo fè bòz. Ok? M pase yon pakèt djaz. M pa jwe mizik, m pa la, m pa sou stage la. Ou konprann? Men m nan kwizin yon pakèt djaz deja. System Band, Zenglen, Klass, e kiyès ankò? Harmonik. E m pase nan kwizin yon pakèt djaz. Yon pakèt djaz. M anndan yon pakèt djaz deja mwen menm. Anndan wi m di w, anndan. Nan kwizin djaz la. Ok? So m se youn nan moun, si w wè m di w yon bagay, e grenn nan mouda l ye tonton. Grenn nan mouda l ye. So, daprè latik di kòd penal, atik 00-0, Roody Roodboy pa gen kowona. Bòn nouvèl timoun, pa vre? Bòn nouvèl. Bòn nouvèl. Ebyen Pè Chabi lage l anvan tande, na sonje m te di nou sa. Pè Chabi lage l anvan. Roody Roodboy pa gen kowona viris la. Welele. Paske m al chache deklarasyon. E Guy Wewe te di l tou, Guy Wewe te di l paske Guy Wewe di li pale a Roody, Roody di ke se sou entènèt la li wè l menm jan ak tout moun. Ebyen mwen menm m al nan zo bagay la, m fouye zo nan kalalou. Mwen jwenn nouvèl la, Roody Roodboy pa gen kowonaviris la. E premye bagay m vle nou konnen, si n ap gade entèvyou Guy Wewe a, se la mwen menm m al di kèt fò m fon ti chache pi fon. Si n ap gade entèvyou Guy Wewe fè avèk de moun k ap viv a Pari, kote Roody Roodboy te ye, moun ki Gwadloup, Guy Wewe mèsi pou travay ou a frè m, paske se travay ou a ki koz ke mwen menm m al chache konnen tou. E Guy Wewe rele Ti James, youn nan chantè oubyen mizisyen Original H ki a Paris. Misye di ke l genyen l, ok. Li di ke l genyen l, men sesi se pa tès li fè, se sentom yo ke li santi, epi blablabla, doktè di l ok, se sentom kowonaviris yo ye, ou gen kowona. Dezyèm nèg la, se youn nan moun ki nan restoran e Tropical Restaurant. Misye di li gen menm sentom yo tou, lafyèv, e bagay, misye gentan menm di ke li bay yon pakèt moun li. Moun ki lan restoran, moun li frekante pou jounen an, blablabla. Men tout lè sa a, te gon twazyèm nèg ki vin pale kounye a, e twazyèm nèg la se li menm ki te avèk Roody Roodboy tout kote Roody Roodboy prale. M mèt di w, se zanmi Roody, m p ap rele misye chofè Roody Roodboy, men se misye ki t ap vire avèk Roody Roodboy tout kote Roody Roodboy ye. Misye chita adwat, Roody Roodboy chita agoch. Roody touse, misye touse, misye touse, Roody touse. E se kòmsi m ta di w nèg yo te chita kòtakòt. Men misye li menm di w li pa gen okenn symptoms. Misye di w li pa gen okenn sentom. So, men kounya la, Roody Roodboy, ki te kòtakòt avèk misye, lòt nèg sa yo, k ap fè bòz, k ap di w ke yo gen kowonaviris lan, E nan moman sa la, ou pa menm konn pou konbyen tan peyi a lòk. Ou pa menm konn pou konbyen tan, ou pa konnen si se pa tou lafen an ki rive, ou pa konnen ki, èske, èske, èske peyi a pap tou ret fè nwa nèt, kounye a wap fè bòz. Bòz wap fè a la, kote ou pral limen l? Lè, lè, ok, lè ou fin fè bòz la la, ou ko konn si peyi a pap tou shut down, peyi yo, oubyen, oubyen lemond pap tou shut down? Wap fè bòz pou kisa? Pou moun ka vin konnen w, pou moun ka konnen Original H, pou moun ka konnen e e e e e pss gwoup ou yo, pou moun ka konnen w. Lè moun fin konnen w, sa w pral, sa sa pral itil ou? So mwen menm, mwen gen enfòmasyon de bòn sous, de bòn sous. E jodi a a 4 è, m pral met kèk moun sou liy lan. E sesi, mwen tap renmen genyen Guy Wewe nan show m nan. Guy Wewe pase plizyè fwa deja nan ranje chita w, ok. Guy Wewe pase plizyè fwa deja nan ranje chita w e e m ta renmen, m ta renmen e m ap voye, m ap lanse mesaj sa a bay Guy Wewe, Guy Wewe, m konnen w ka okipe vè 4 è e m konnen w ka gen show pa w, men m ta renmen w fè yon ti pase nan show ranje chita w la paske m ta renmen e nan enfòmasyon pa w yo. M konnen w travay di, sa w fè a se pi bon bagay la kote ke w t ap chache konnen nan ki fason, nan ki nan ki kontèks ke yo di Roody Roodboy gen viris la. Enben mwen menm nan wout pa m m ale mwen menm, m fè ti sòti pa m, m sòti, m sòti ason pa m, m sòti, enben nan sòti ke m fè yo mwen menm, Roody Roodboy pa genyen kowonaviris la. Ok bon la vreman m pa konnen e petèt petèt e nou ka ap mal gade m kounya la.